Donk ou pa ka vin di m ke, oh, men gen relijyon tout kote, gen relijyon tout kote, men kote pa w la? Kot pa w la? Gen relijyon tout kote, e tout kote ou wè gen relijyon, se relijyon pa moun yo, relijyon ke yo kreye, tradisyon ansestral yo. Se sou sa relijyon yo baze, sou zansèt yo. Ou menm kot pa w la? Donk sa k fè l travay pou yo, se paske se pa yo, li lakay yo, li nan tradisyon yo, li nan zansèt yo, li pa ka pa travay. Paske se zansèt yo y ap bay enèji yo, li sipoze travay. Men ou menm li p ap janm travay lakay ou. Paske li pa gen anyen pou l wè avèk zansèt ou, li pa gen anyen pou l wè avèk kòd jenetik ou, li pa gen anyen pou l wè avèk fòs vital ou. Bagay sa yo, yo fè w nye yo, yo fè w abandone yo. Ou abandone manman w, papa w, granpapa w, gran gran granpapa w, ou abandone yo, ou abandone fòs sa yo. Ou abandone bitasyon, ou abandone tout enèji, tout fòs yo te mete nan bagay sa yo. Tout motè ki t ap mache nan lesklavaj depi avan esklavaj, yo vin la, yo fè 300 zan lesklavaj. Tout enèji sa yo ke te mete nan tè sa, nan bitasyon sa yo, pou yo te travay, pou yo te soti nan lesklavaj, tout goumen ki te fèt, tout se enèji yo te mete nan tè sa, tout sa yo fè, ou nye bagay sa yo. Paske ou pa ba bagay sa yo enèji, ou pa ba yo, ou pa ba l valè, ou pa ba l enèji, ou pa jete dlo pou li, ou pa jete kafe pou li, ou pa jete kleren pou li. Dye Labib lan yo pote ba ou, yo di w konsa se li menm ki inivèsèl la. Premyèman, fò w dakò ke limanite, li gen 6000 an ou mwens. Se sa wi. Tandiske se pa sa lasyans di. Lasyans di plis ke 300 mil an. Sa nou rele lòm modèn nan, li egziste depi plis ke 300 mil an. Donk, ou wè, on moun k ap reflechi, li t ap wè ke pèp nwa a, yo pran l nan manipilasyon. Se sa l ye. Se sa k fè li menm, li kole nan yon bagay ki pa gen anyen pou wè ansanm avèk li. E kòm konsyans lan, mond lan se yon jeng li ye. Konsyans lan reji de yon diyalite. Sa vle di gon byen, gon mal, gon ekilib byen mal ladan l. Se sa k fè chak pèp ki gen konesans sa yo, yo konnen yo gen dwa yo menm pou yo domine yon lòt pèp, depi lòt pèp lan kite yo domine l. Paske nan konsyans de diyalite, diyalite a, pèp la konnen li menm, li gen dwa kreye yon egregò pou l domine lòt pèp. Se sa k fè Dye Labib lan, li ekri Bib lan menm pou l ale nan konkèt, pou l al domine lòt pèp, pou l al vòlè, pou l al fè mafya, pou l al mete moun nan lesklavaj, pou l al vòlè tè moun. Se pou sa Bib la ekri. Li ekri l nan konsyans lan, jan l konnen konsyans lan bati, ki gon ekilib byen mal. Sa vle di tout sa w wè ki bon nan Bib lan, li bon pou pèp ki te kreye egregò a. Li bon pou pèp Dye sa. Li pa ka bon pou tout pèp. Paske li bati pou l al an konkèt. Kijan l pral fè konkèt si l pral bon pou tout moun? Si Dye sa a pral bon pou tout moun, enben, ki kote l pral fè konkèt la la a? Fòk gon pèp ki pa bon. Fòk gon pèp li pral modi, li pral di pèp sa a li modi paske l nwa, li fò l al fè esklav on lòt pèp. Se la, se depi la, se konsa l bati egregò a. Depi yon egregò bati nan konsyans lan, li deja reji sa genyen diyalite a ladan l. Sa vle di mal lan ladan l, byen an ladan l, mal lan ladan l. Men pou kiyès mal la pral ye? Ou panse mal lan pral pou pèp li an? Non! Mal lan se pou yon lòt pèp l ap ye. E se sa k fè, lakay ou jodi a, ou wè l mete peyi w nan eta sa a, avèk malediksyon nan. E toutotan w rete nan bagay sa a, se toutotan malediksyon ap tonbe sou ou. Paske se li menm ki vin met nan tèt ou ke ou ka abandone zansèt ou, ok, ou ka abandone zansèt ou, epi ou pote tout enèji ou ba li. Enben, w ap kouri wi nan kat kwen mond lan. W ap kouri nan kat kwen mond lan, se sa k malediksyon an wi. Ou p ap gen kote pou rete ankò, ou p ap gen respè, ou p ap gen pwosperite, ou p ap gen byennèt, ou p ap gen stabilite, ou p ap gen bagay sa yo paske ou dekonekte avèk zansèt ou. E zansèt ou ki pou vitalize fòs vital ou, pou kapab gen enèji pou bati, pou kreye, pou evolye. Se la tout sa sòti. Tout pèp ou wè ki evolye, yo ret nan zansèt yo, yo ret nan enèji yo, paske se enèji an ki pral bay matyè la, ki pral fòme matyè la, se la w pral wè konpòtman, mantalite, atitid. Se la sa sòti, se nan enèji a. Se sa k fè lè moun nan di konsa, an, ou vle di m, tout bagay Ayiti ye ladan nan, kijan nou pral fè soti? Nou bezwen solisyon, kijan nou pral fè soti? Eben, ou pa ka soti ladan nan, tout tan w pa chanje enèji a. Sa se pa opinyon m, se konsa sa fonksyone. Toutotan ou pa chanje enèji a, ou pa ka jis pale pou chanje l. Ou pa ka jis pale pou chanje l. Fò w pale e fò w fè yon aksyon pou chanje enèji a. Se la a pou chanje. Sa vle di pou chanje enèji an, sa vle di fò, premyèman, fò w retounen nan zansèt ou, dezyèmman, fò w entèpele zansèt ou, twazyèmman, fò w entèpele kosmik lan pou chanje enèji an pou l vin ba w yon lòt matyè. Sa vle di fò w fè wonga. Se sa sa vle di. Kit ou konprann li, kit ou pa konprann li, w ap peye konsekans lan. Pitit pitit ou ap peye konsekans lan paske ou pa t konprann. M sot gen yon moun ki poze m yon kesyon, ki mete yon pòs nan Facebook, epi li di konsa, li t ap pale de tanbou, epi li di, oh, tanbou bon pou nou, fò nou tounen nan jwe tanbou ankò, bagay konsa, nan vodou a. Epi gen yon moun ki reponn pòs lan ki di konsa, oh, men fò w fè atansyon, e paske tanbou se son, e kòm son se li bay yon vibrasyon, e gen vibrasyon ki se vibrasyon malfektè. M di, oh, vibrasyon malfektè sa, m poko konprann li, fò m konprann li. Epi m reponn, mwen di konsa, bon, enèji, vibrasyon, frekans, se sa sèlman ki egziste. Epi li di, wi, se sa m di, non, m di, non, e pa sa w di, ou di, ou pale de yon kesyon de malfektè la, e sa ke m reponn, paske n ap pale de syans la, m pa konprann koze malfektè sa, kote l soti. Epi se lè l di m, li di m, alò w vle di m pa gen mal e nan mond lan, gade kijan gen gè nan mond lan, pa gen moun k ap fè moun mal, pa gen sesi, pa gen sela ba. M di, men, sa w rele mal la, sa pral depann de kiyès k ap defini l. Li relatif. Se yon bagay ki relatif paske sa Desalin te fè a, li t on byen pou nou, li te kase chèn pou l te libere nou, men te gon gwoup moun ki te panse se te yon mal li te fè. M di pou nou menm, li te fè yon byen, nou menm Ayisyen ki, nou menm ki te nan esklavaj, se te yon byen. M di men, te gon gwoup moun ki panse se te yon mal li te fè. Paske gwoup moun sa yo yo menm, sa k te byen pou yo, se te lesklavaj, se te vann moun. Se sa k te byen pou yo. Se te al pran, vann moun, al pran moun, mete moun nan lesklavaj pou yo te ka bati sivilizasyon pa yo, bati peyi pa yo, bati sosyete pa yo, fè lajan. Se sa k te byen pou yo. Donk, mal, se te moun ki lib. Moun yo p ap jwenn moun pou y achte ankò. Yo p ap jwenn moun pou yo fè yo antre nan lesklavaj. M di sa k te, donk, ou wè se yon bagay ki relatif. Sa ke mwen menm mwen gen dwa panse ki byen, ou menm ou gen dwa panse ki mal. E m di li nòmal, paske se ou menm k ap defini l. Sa k egziste, se ke gon diyalite. Men nan diyalite a kounye a la, vin bay yon rapò de fòs, paske depi gon diyalite. Konsyans lan, estrikti molekilè konsyans lan, li gon diyalite. Ou gen yon pwoton ki pozitif, ou gen elektwon ki negatif. Se la a li kòmanse avèk diyalite a. Depi nan kòmansman an. Sa vle di, tout sa ki reji, tout sa ki kreye nan konsyans lan, li gen menm diyalite sa a ladan l. Li gen byen an, li gen mal la ladan l. Pèp ki gen eta dam, ki gen eta despri, ki te gen konesans sa yo, ki te zansèt nou, yo menm yo te konprann kijan pou yo kenbe yon ekilib, yo menm lè yo te gen dominasyon, sa vle di yo menm yo gen fòs, yo gen pouvwa, yo pa t al mete lòt pèp nan esklavaj. Yo te kreye ekilib. Men lòt pèp li menm, ki li menm pa vle rantre nan mantalite kote li menm fò l fè tèt li travay, fò l bati, fò l kreye, li prefere vòlè afè moun, li prefere mete moun nan lesklavaj. Li menm lè l vin gen pouvwa, epi se li k ap domine, kisa l pral fè? Li pral mete moun nan lesklavaj, li pral ekri liv kote li pral ekri, li pral di gen moun ki modi paske yo gen po debèn, li pral di gen moun se pou yo esklav lòt moun, li pral di esklav obeyi mèt ou, li pral di, e nan Leviticus, li pral di ou kapab pran lòt pèp sa yo, ou mete yo nan lesklavaj, ou ka al lakay yo tou, ou ka pran tout byen yo, li pral mete tout yon sistèm kote l pral di wi, moun sa yo pa gen nanm, yo kapab fè esklav. Sa se sa l te fè avèk dominasyon pa l la. Paske l konnen sa se yon jeu, gon rapò de fòs, li pa gen anyen l pral peye. Tout tan pa gen yon jenerasyon ki vin konprann sa l fè a. Si l fin ekri liv li, epi nan menm liv sa, li pral pale w de yon sovè ki gen pou retounen, ki pou vin sove w, se pou w rete nan bagay sa, epi ou menm ou dakò w pran nan bagay sa, paske w pa reyalize se yon liv ki gen 6000 an. Ke zansèt ou te, limanite te egziste depi avan 6000 an, e ou pa reyalize tou ke de blan pa ka bay yon nwa. Enben se konsa li domine w wi li menm. Se konsa li domine w, epi l kenbe w anba yon dominasyon, men tout dominasyon pral egal, fò l retire w nan zansèt ou. Fò l retire w nan sa k rele onore zansèt ou, sa ke l te di w zansèt ou pa ka onore yo, paske moun sa yo e moun mouri yo ye. Pandansetan sa l pote ba ou a se yon moun mouri l ye tou. Sa l pote ba ou a se yon moun mouri l ye tou. Men tout sa se manipilasyon pou kenbe w nan yon sistèm pou pa retounen nan moun ou te ye a pou jwenn fòs ou pou batay. Sa nou ladann nou ye la a jodi a, Ayisyen, nou pap sòti ladann si nou panse nou ka panse sèlman avèk sèvo nou san ke nou pa fè apèl avèk zansèt nou, avèk jeni ki se lwa yo tou, yon seri de antite ki konnen egzistans nou la, ki se yo ki ba nou egzistans, se yo k kreye nou, tout tan nou pa fè apèl avèk yo, nou fèk kòmanse kouri. E se yon bagay ki ta dwe klè jodi a.